Gen de fi ki di w ke l pa ka rete san l pa pran sant bouboun nan dwèt li. Bonsoir, m kontan rejwenn nou avèk yon sijè ki trè trè enpòtan, ki se mastibasyon. Swa anpil fwa anpil moun ap fè, swa yo toujou wont di sa an piblik, gen moun ki konn ap fè l tou ki wè l devlope yon sòt de, kòmsi m te ka di sa, yon sòt dobsesyon, moun nan wè kòmsi l pa ka rete san l pa fè sa. Gen moun avan yo dòmi fò yo fè l, gen moun ki fè sa lè yo strese. Toujou gon pakèt pawòl anpil k ap di sou li. Gen moun ki konn di konsa èske l fè moun avèg, gen moun ki konn di l fè moun bliye, gen moun menm ki konn ap di pa egzanp si w mastibe twòp ou ka pa ka fè pitit. Anpil pawòl anpil ap di sou li. Donk se nan sans sa nou pral debat sijè sa. Èske vrèman mastibasyon gon konsekans sou sante? Paske se yon bagay nou wè chak jou moun ap pale de li, moun kòmsi ap fè gwo deba sou li, yo toujou panse ke l gen rapò sou sante, paske nou toujou tande moun ap di li fè moun avèg, li ka fè w pa ka fè pitit. Donk se yon bèl sijè nou pral debat. Fò m di nou, mastibasyon pa fè moun avèg, li pa fè moun soud, jan w wè tout moun ap di la, ni li pa fè gason enfètil. Pa kont, gen konsekans fizik li ka genyen. Pa egzanp, lè yon gason mastibe twòp, sa konn rive li fè de lezyon. Ki sa ki lezyon? Se yon pakèt ti blesi. Menm jan pou fi an, pa egzanp, gen de fi zong yo konn long, lè y ap eseye antre dwèt yo, sa konn rive yo blese anndan vajen yo. Se konsekans fizik li ka genyen. Pa kont, li gen yon konsekans tou li ka genyen, yon konsekans ki ka atenn sante mantal moun nan. Pa egzanp, gen de moun ki devlope sa yo rele yon twoub obsesyonèl konpilsif. Ki sa moun sa yo ye? Se de moun k ap mastibe 4, 5, 6, 7, 8 fwa nan yon jounen. Gen de fi ki di w ke l pa ka rete san l pa pran sant bouboun nan dwèt li. Gen de gason tou depi yo wè peni yo, yo anvi mastibe. Se de moun kòmsi ki mastibe a yon ritm kòmsi yo vin depann de mastibasyon. Ki konsekans sa pral vin gen? Li pral vin fè pa egzanp gen de mari ki nan kay avèk madanm, k ap kite madanm yo dòmi, k ap mache sou pwent pye pou al nan douch pou al mastibe. Gen de fi tou, lè y ap fè sèks avèk mennaj yo oubyen mari yo, yo pa gen okenn sansasyon. Fòk yo mastibe pou yo santi yo alèz. Gen de fi, pa egzanp, ou ka fè sèks nenpòt 3 fwa, 4 fwa avè l nan yon jounen, li pa santi anyen. Pa kont, lè w fin fè sèks avè l, ou konn rete, gen de gason konn rete, yo wè madanm yo ap mastibe. Gen de fi tou, pou l eksite mari l, se mastibe pou l mastibe. Gen gason tou, pou l eksite madanm li, l mastibe devan l. Donk, tout sa se yon pakèt twoub, yon pakèt kòmsi twoub sa bay lakay moun yo. Gen de moun kòmsi ki vin devlope, ki vin mastibe a yon ritm ki tèlman egzajere, ke sa konn rive yo vrèman fatige, ke yo pa ka mennen aktivite yo. Pa egzanp, aktivite pwofesyonèl. Gen de moun, lè yo nan travay, lè yo nan biwo, fòk yo kite biwo a pou y al mastibe nan douch la. Gen de elèv lekòl, gen de etidyan, pa egzanp, lè yo lekòl la, lè yo nan fakilte a, yo konn ap mande pèmisyon pou al fè sa. Donk, sa k rive, moun yo vrèman mastibe anpil fwa. E sa gen yon konsekans sou sante seksyèl tou. Paske sa konn rive, gen yon moun ki tèlman mastibe, ke l vin pa pran feeling nan fè sèks. Li vin wè, pa egzanp, moun ki anfas li antanke objè seksyèl. Gen de gason, pa egzanp, lè l ap fè sèks avèk yon fi, li konn rive l kanpe, l pa ka ejakile, poutan, lè l mastibe, l ejakile byen rapid. Gen de fi tou ki fè menm jan tou, li konn fè gason an kanpe lè l ap fè sèks avè l, men lè kòmsi pou l pran feeling li, li mastibe. Gen gason ki konn wè fi a fè sa, yo konn panse fi an se yon lesbyèn, pa egzanp. Paske gen de gason ki konn ap remake lè y ap fè sèks avèk yon fi, yo konn wè fi a ap mastibe an menm tan. Donk, tout sa yo se yon pakèt twoub sa devlope lakay moun nan. Kijan kòmsi yon moun pral sòti nan twoub sa yo, pa egzanp? Nan pwochen emisyon n ap gen pou n debat sou mastibasyon an, nou pral wè, pa egzanp, kijan pou fè pou ka mwen depandan. Paske lè w depann de mastibasyon, li gen konsekans sosyal li ka ba ou, li gen sou konsekans, pa egzanp, li ka vin yon andikap pwofesyonèl. Donk, se sa nou pral debat, pou wè kijan nou ka mwen depandan. M te kontan pale nou de mastibasyon, m te kontan pale de sijè sa avè nou, wè aspè sa de mastibasyon. Si se pou mwen, n ap wè yon pwochen fwa. Babay.